Misye di m li bezwen fè tès fidelite a. Alò, e ou k di m ou vle fè l wi, bro. E pa vre? Ya, e mwen k vle fè l, freo. Poukisa w vle fè l menm? Non, ou konnen madanm mwen Ayiti, misye m ap travay di m voye pil lajan ba li. M bezwen konnen si madanm mwen e sèl mwen li gen vre. Konnen pandan l Ayiti, frè m, l ap manje, l ap bwè. Ou konprann? Li ka gen lòt ti blòdè akote. Men ou konnen nenpòt sa k pase, e pa sou kont mwen. Non, m konn sa, freo. Ou konn sa? M konn sa. Men èske w ap garanti nou aprè tès fidelite a, nenpòt sa w jwenn, ou p ap kite a fanm nan? Non, sa pral depan de jan li reyaji a, sa pral depan. Men aprè m ka jere sa avè l. Paske anpil moun ap di m konsa bro, e mwen k ap kraze relasyon baz. Poutan gen anpil moun k ap tcheke m pou m teste relasyon pou yo, ou konprann? Non, ou pa kenn kraze relasyon bro. Ou jis ap fè yon bagay, men tou sa w ap fè a li ede anpil jenès maskilen yo tou frè. Sa fè pa kraze relasyon. Se pa sèl jenès maskilen yo tou non, ni feminen yo tou. Wi, ni feminen yo tou. Enben ok bro, èske ou ka mete nimewo mennaj ou a pou nou? Ya, ban m mete l. Men ou di l Ayiti? Ayiti li. Konbyen tan ou gen avè l? M gen 1 an avè l. 1 an? 1 an. Men kòman, sa vle di li Ayiti? Sa vle di li te isit, imigrasyon pran l l al Ayiti, men pou kounye a m poko gen kòb m voye ba li pou l moute. Ah, li te isit ansanm avè w? Men li te isit ansanm avè m, li al Ayiti. Ok. Enben ok, met nimewo a pou mwen baz. Talè. Alo? Wi, alo, bonswa. Bonswa. Eskize m, m pa konnen si m deranje w. Non, ou pa deranje m non. Ok. Alò mwen menm mwen se JVB 509, mwen fè yon mikwo twotwa, nou fè tès fidelite. Mwen ansanm avèk yon jenòm la, li di m li se mennaj ou. Mennaj mwen? Wi, ou pa gen mennaj? Wi, m gen mennaj wi. Ok. Konbyen tan ou gen ansanm ak mennaj ou? On mwa m gen ansanm avè l. On mwa? Kon, non, talè, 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 ban m. Talè wi, eskize m wi. E, ou di ou gen on mwa avè l. Èske ou ka di m kòman l rele? M tande yon lòt vwa kote w la. M tande yon lòt vwa. Èske ou ka di m kòman mennaj ou an rele? Li rele Clovens. Kòman li rele, kòman li rele Jenny? Non, ah, Clovens, ah. Ah, ok, ah, ou gen yon mwa avèk mennaj ou. Ou gen yon mwa avèk mennaj ou, a se pandan w al Ayiti an la, ou gentan gen lòt nèg, pa vre? Ah, e pa sa w t ap di? Eh, ok, wi, ok, sa w t ap di? Sa w t ap di? Non, se pa sa m t ap di, moun nan te jis poze m yon kesyon. Ah, moun nan te jis poze, ah, ok, sa vle di mwen isit la. Sa vle di mwen isit la, m ap travay di, m travay konstriksyon, hein, m ap fè de nwi nan konstriksyon, m ap voye kòb ba ou pou w manje, pou w bwè, pou byen ale Ayiti. Kounye a. Ah, non, ya, ok, ya m konprann, mennaj ou rele, mennaj ou rele Clovens. Talè, kite fi a pale. Non, men sa l ap di a pa enterese m, li di mennaj ou rele Clovens deja. Kite fi a pale. Pale, cheri. Men non, m pa kapab ankò. Kòman w pa kapab ankò? W ap pale, w ap pale, e pa okenn pwoblèm, w ap pale, sa vle di ke mennaj ou rele Clovens. Oh, baz, kite fi a pale, baz. Non, se pa sa, cheri, se pa sa, m pa di ke m gen lòt mennaj, konnen ke m p ap twonpe w, e pa vre? Ah, ok, bon di m, bon m gen 1 an avè w, bon m gen 1 an avè w, kounye a ou di w gon, ou apèn gen yon mwa avèk mennaj ou, mennaj ou rele Clovens pou pandan w Ayiti an, hein? Blag, baby, se pa Kòman blag la? Blag m ap fè. A vle di m ap travay di isit voye lajan ba ou, a vle di e blag. M pa rive jiske la ansanm. Ok, sa vle di ka si m pa t jwenn avèk, ok, si m pa t jwenn avèk misye la ki fè show bay tès fidelite la, m pa ta janm konnen e si se yon penbèch ou ye vre. Hein? An, li rezoud sa deja? Enben, se konplo menm ansanm avè l, e pa vre? An, kòman konplo m gen ansanm avè l la? Hein? Non, ok, ya, ya, ou wè la, ou wè la, ou mèt tou bloke m tande, ou mèt tou di avèk Clovens ou tande. Talè. Non, ou mèt tou bloke m, ou mèt tou bloke m. Silans, monchè. Ban m di w pawòl. Eh, ti cheri, ban m di w pawòl. W ap tande m? M ap tande w. Kiyès ki rele Clovens lan? Hein? W ap pale, w ap pale, w ap pale, wi. En, en, w ap pale, en, en, kisa? M p ap ka kontinye ankò, m p ap ka kontinye ankò. Ya wi, ou byen di, ou pa ka kontinye ansanm avè m ankò. A kisa w pa ka kontinye? A kesyon an oubyen? M pa tande non. m pale anpil ansanm avè l pandansetan se blag m t ap fè. Kòman w vle blag ou fè? An blag ou ta fè? An ok, ok, se blag Men ou bon ta fè. Kesyon nou poze w la, ok, jis reponn kesyon sa pou n ka fini. Kiyès ki rele Clovens la? An? An mennaj ou rele Clovens? An mennaj mwen. An mennaj ou? E misye sa l ye pou ou? Wi, men m te ansanm avè l anvan l. Ah, ou te ansanm ak Clovens anvan l? Bon, misye di l gen 1 an avè w, ou di w gen 1 mwa avèk lòt la. Anndan 1 an m nan, ou gen 1 mwa avèk Clovens lan. Anndan 1 an m nan, anndan tout travay m ap travay di isit, konstriksyon isit la. Ou wè la, ou mèt tou bloke m tande. Ou mèt tou bloke m sou telefòn ou dja. Ou wè la, menm kote mouri Grégoire la, sa pa pou mwen. E nou menm k ap fè, e nou menm k ap fè pil fanm ap pase grangou pou nou kounye a wi. Ou konprann? Ou wè la, ou mèt tou bloke m sou telefòn ou dja, mwen, ou wè mwen, m a tou al fè sa kounye a la. Ou wè la, m ta pito kache sim mwen an. Kòman blag ou fè a? Ou pa t ka site non m pito? Bagay yo anpil wi. Enben ok, ban m di w cheri, misye pral rele w sou telefòn pa l la pou n ka jere tout bagay ok. M a tou bloke l, m a tou bloke l. Mèsi anpil, ok. M a tou bloke l monchè. Non m pa renmen sa non, nou pa, ou pa t dwe rele m pou te fè m sa, m pa renmen l. E mwen pa renmen M a tou bloke l monchè. Dakò, mèsi. M a tou bloke li baz. Ou sonje sa w te di anvan n te kòmanse show a? Non, a di ke m pa gen pwoblèm non, moun nan kòmsi te ka di yon lòt bagay men nan, a vle di anndan 1 an m nan, li gen 1 an, li gen 1 mwa avèk Clovens lan. Enben l pa gen anpil non. Pandansetan mwen m ap travay di isit, m ap travay konstriksyon isit, m ap fè 2 nwit konstriksyon, m ap voye lajan ba li. Tande sa m ap di w non, pa rezi, e 1 mwa sèlman. Non, dja, m ap konnen nan 1 mwa. Dja, ok, men ke m konnen la frè m. Ou panse li ka bay sa vag? Oh! Gad misye, li pa bay vag non men. Li pa bay vag non. Non, dja si Clovens li an. Dja si Clovens li an ap travay Ayiti, m pa konnen. Paske ou te di m nenpòt sa k pase, w ap toujou kenbe relasyon. Ou pa konnen si Clovens li an pa e pa nèg ki te kase nan prizon ki te sòti, ou pa konnen. Ou p ap kite avè l non? Ya, m pa konnen non, kòm m al lakay pita, m pral rele m jis avè l, men m konnen. Ja manzè m ka kite avè l ja. Non, ou renmen fanm nan, ou p ap kite avè l. Mèsi anpil, tande baz. Pa gen pwoblèm frè pa m. E ou m ta di mèsi paske e ou menm ki fè m kenbe manman plim bèch la menm. Dakò frè m, mèsi.